Réflexion de Jumelle Pluviose sur la cérémonie du Bwa Kayiman. Cérémonie du Bwa Kayiman se yon gwo evènman ki te pase nan listwa Dayiti dans la nuit de 14 août 1791, 12 ans avan zansèt yo te pran libète yo de mizè nwa yo t ap pase anba men kolon blan yo. Kisa ki te seremoni du Bwa Kayiman? Ki te bi seremoni an? Kouman gouvènman yo te jere objektif seremoni an? Èske seremoni an responsab de degradasyon peyi an? Refleksyon m sou sitiyasyon an. Kisa ki te seremoni du Bwa Kayiman? Nan sware 14 out 1791, yon pakèt esklav reyini nan Mòn Wouj, yon katye Okap, kote Cecilia Fatima òganize yon seremoni de vodou ki vin gen non l kòm seremoni du Bwa Kayiman. Seremoni sa te prezide pa le martyr haïtien Boukman ki se te yon esklav trè senp, byen avize e byen entèlijan. Au cours de seremoni an, Boukman pwononse diskou de sikonstans lan, li fè sa pou l fè, li di sa pou l di, konsa li anime de yon fòs espirityèl ki mete l an kontak dirèk avèk les invisibles. Depi tan, Boukman pran yon kochon kreyòl, ansanm ak tout lòt moun ki konnen, li konsakre kochon an, tout moun prete sèman sou li, yo sakrifye l e distribye san l a tout lòt patisipan yo. Aksyon sa kreye nan tout moun yon swaf pou lalibète. Li fòtifye yo e ba yo detèminasyon, kouraj ak foug pou y ay batay pou libète yo e sispann viv anba dominasyon kolon yo kòm bèt ou zonbi. Ki te bi seremoni an? Vodou te toujou yon mwayen de defoulman ou de sosyalizasyon. Men sware 14 out la, se te yon mwayen pou esklav yo te reyini ansanm pou twouve yon solisyon pou sispann lavi de bèt e de zonbi yo tout t ap viv la. Konsa yo tout dakò ke pwoblèm nan se pou yo tout. Yo konprann tou se sèl tèt ansanm k ap rezoud li. Tout moun sèmante e fòme yon alyans de mobilizasyon e dangajman pou kase chenn esklavaj la. Konsa, seremoni du Bwa Kayiman te pèmèt yo kreye inyon antre esklav ki travay latè e esklav de mezon, inyon ant klas dè nwa afranchi e lè milat. Li ini lenèji fizik e mistik de l'Africain enchaîné à la fougue de l'esclave créole et à la sagesse spirituelle africaine. Li konsyantize e senpatize esklav yo à la souffrance des Noirs et à la mémoire des Indiens tués par les colons. Anfen, seremoni an pèmèt yo rejte enterè pèsonèl pou konsakre yo a l'intérêt commun. Li pèmèt yo konprann ke yo tout se farin a menm sak la. Yo tout gon pwa lou sou do yo, yonn bezwen lòt. Li pèmèt yo konprann trè klè pou yo soti anba dominasyon blan yo, fòk yo rete ini, òganize e renonse a bondye kolon an ki kontwole sèvo yo e fè yo soumèt a soufrans amè. Konsa, esklav yo dakò pou revòlte dabò an pozan des actes de désobéissance, mawonaj, anpwazònman e batay. 12 an apre gwo sware istorik sa a, yo pran endepandans yo, premye janvye 1804. Kòman gouvènman yo te jere objektif seremoni sa a? Yo kase chenn esklavaj la, yo chwazi pou yo dirije pwòp tèt yo avèk jistis. Kote yo tout ap genyen repo despri. Yo ka viv san pè de mèt blan ki egzèse tout dwa e pouvwa sou yo nenpòt lè yo vle, nan nenpòt fason yo chwazi, lavi ou lanmò. Repo fizik, yo p ap bat yo tout jounen tout lannwit ankò, fòse yo ay travay lè yo pa menm kay travay. Idantite yo kòm Ayisyen ak diyite dòm yo. kote yo mèt tèt yo, yo gen dwa a pwopriyete, yo ka viv an sosyete jan yo vle l la e sèvi Bondye pa yo nan fason pa yo. Aprè lendepandans Dayiti, Dessalines devni premye prezidan Dayiti. Dessalines koumande peyi an de 1804 a 1806. Li te kreye plizyè lekòl piblik e prive pou tout moun aprann. Li te egzije respè dè dwa imen e la separasyon egal dè blan de leta, refòm agrè. Yo tiye Dessalines an 1806 akoz ke l t ap jere objektif seremoni di Bra Kayiman kòmsadwa. Aprè lanmò Dessalines, peyi an divize an de. Nou twouve Henri Christophe kòm on nwa o nò di peyi, Wayòm Dayiti kòmande de 1807 a 1820. Alexandre Pétion mulâtre au sud et à l'ouest du pays, la République d'Haïti kòmande de 1807 a 1818. Henri Christophe egzije tout moun ay travay pou tèt yo, pou pwogrè peyi a e chase la medyokrite. Li fè deklarasyon sa a: Seule l'éducation pourrait tirer la masse des sujets de l'ignorance païenne et de la dégradation dans laquelle l'esclavage l'avait plongée. Pou l sipòte kwayans sa, li te kreye plis de 15 lekòl dans le Nord pou pwoteje peyi a kont envazyon etranjè, li kreye de fò, li ban nou la Citadelle La Ferrière et le palais de Sans Souci à Milo. Alò ke Alexandre Pétion t ap dirije ak yon karaktè pasif e yon filozofi laissez-faire, politik edikatif li te genyen de volè. Premye an, redui aksè a de ou twa lise ke l te fonde a Pòtoprens. Dezyèm nan, se te ranfòse lespri d'inegalite sosyal ann Ayiti. Pétion mouri an 1818, Jean-Pierre Brayer ranplase Pétion kòm prezidan. Li ranplase Christophe tou aprè lanmò l an 1820, epi li anvayi Sendomeng toutswit aprè. Sa vle di Brayer rete prezidan de lil Dayiti. Li gouvène de 1818 a 1843. Li dirije peyi an pandan 25 an. Yo di li te dirije peyi an ak yon men de fè. Gouvènman Brayer a se te kòripsyon total avèk la flatri. Brayer te di: Semer l'instruction, c'est semer la révolution. Avèk entansyon pou l evite revolisyon, li fèmen lekòl pandan 25 an. Aprè 25 an de detounman e d'enfondrement de gouvènman Brayer an, lamas kouri dèyè l. Nou vin twouve yon parad de prezidan kote prezidan monte, prezidan desann, yo pa regle anyen de serye pou peyi an pran yon bon direksyon. 72 an aprè Brayer an 1915, peyi an vin okipe pa gouvènman ameriken jiska 1934. Sa vle di 19 an ankò kote lit pèp la, endepandans peyi an, objektif seremoni di Bwa Kayiman te echwe, pase anba pye, retounen a zewo. Prezidan Dumarsais Estimé vin monte an 1946 a 1950. Li te travay kò e am pou delivre pèp de la mizè e de linyorans, epi pou l mete peyi Dayiti sou yon platfòm entènasyonal. An 1949, nan 3 zan l genyen sou pouvwa, li pote yon ide jenyal pou l selebre le bicentenaire de la ville de Port-au-Prince. Lemonn antye te prezan pou te vizite e patisipe nan bèl bagay ki t ap fèt, bèl konstriksyon, bèl egzibisyon, bèl selebrasyon. An 1950, Jeneral Paul Magloire jete prezidan Estime. Li kenbe pouvwa pandan 7 an ap fè dilatwa, jiskaske li ban nou prezidan François Duvalier et son fils Jean-Claude Duvalier, 1957 a 1986. Yo kenbe peyi a an otaj pandan 29 an. Filozofi politik Duvalier se divize pou l renye, kreye lapè nan tout echèl sosyete a, de la famille aux fonctions publiques. Madanm pè mari, frè pè frè, chèf pè chèf, tonton makout fè sa yo vle ak yon kout lang, yonn pè lòt, tout moun ap travay pou pwoteje le pouvoir de Duvalier. Rejim divalyeris lan fè pèp viv dans la peur et la flatterie. François Duvalier pratike menm strateji ak kolon blan yo ki tiye boukman epi ekspoze tèt li an piblik pou kreye lapè aux esclaves. Ameriken tiye Chalmay Peralt e plandye l an piblik pou bay yon garan a militan ayisyen an. Duvalier tiye pitit devan papa, papa devan pitit, prizonye devan prizonye, ofisye devan ofisye. François Duvalier te di, ti tig se tig. Jean-Claude Duvalier pa t fè anyen ke kontinye menm politik papa l t ap fè a. Jean-Claude Duvalier plonje peyi an nan pi gwo dèy ekonomik lè l detwi pi gwo resous ekonomik peyi an, kochon kreyòl yo, pou Ameriken enpòte kochon blan yo. An 1986, la masse populaire dit c'est assez. Yo dechouke Jean-Claude Duvalier. François Duvalier te di, m ap kite yon sigarèt tou limen nan de pwent nan djòl an nou. Aprè dechoukaj la, nou pase gouvènman sou gouvènman. Nou pa regle anyen jiskaske peyi a sibi yon lòt okipasyon etranjè, sèt fwa si anba Nasyonzini depi jwen 2004 jiska lane 2018. Out 2018, 32 zan aprè dechoukaj Duvalier, sigarèt la rete tou limen nan de pwent nan djòl an nou. Gen yon analiz nou ka fè, esklav afranchi e milat te met tèt ansanm pou rezoud pwoblèm yo. 12 an aprè, yo pran libète yo. 2 zan aprè lendepandans, yo tiye Dessalines paske l t ap obsève objektif seremoni du Bwa Kayiman ki se jistis pou tout. Jounen jodi 2018 fè 227 an aprè la cérémonie du Bwa Kayiman, objektif seremoni an rete a zewo. A zewo kote Ayiti okipe pa yn fòs etranjè. Dirijan e lidè ayisyen yo pa konsyan de okipasyon an. Yo pa konprann se inyorans, anbisyon pèsonèl e move konpòteman yo ki mete peyi an sou okipasyon an. Epi yo pap fè anyen pou soti anba y. Aprè endepandans, nou kite anbisyon pèsonèl, ògèy, goumandiz e enfliyans kolon an divize nou, sa fè yon gwoup ap kòde, yon lòt ap dekòde. Pandan Christophe ap bati lekòl, kreye travay o Nò, Pétion ap redui aksè a lekòl, pwomote inegalite sosyal, Brayer ap fèmen lekòl. Estimé ap leve tèt peyi, ap bati e selebre le bicentenaire, Duvalier ap charye malerèz envolontèman nan tout peyi a, lage yo nan Pòtoprens sanzabri. Christophe ap bati fò pou pwoteje peyi a kont envazyon etranjè, alò ke Brayer ap peye a la Frans 150 milyon de fran san rezon. Duvalier ap bati prizon Fò Dimanch pou kreye lanfè sur la terre haïtienne e kreye laboratwa pou detwi lidantite e la dignité haïtienne. Boukman, Chalmay mouri pou defann peyi kont okipasyon, alò ke lòt fasilite okipasyon etranjè sur la terre haïtienne pou satisfè ti ògèy yo. Fwontyè Ayiti pa gen okenn pwoteksyon. Etranje rantre san kontwòl e fè sa yo vle. Etranje vole tout richès peyi an pandan ke dirijan pèp ap anrichi pwòp tèt yo epi pèp pa ka manje. Lidè relijye yo rejte seremoni du Bwa Kayiman sou pretèks de vodou San konsiderasyon objektif seremoni an ak tout bon sans li e tout bèl priyè de siplikasyon Boukman te fè a Bondye, kote l te adore l dans sa grandeur et bonté e rejte le Dieu impitoyable des Blancs ki t ap fè yo viv nan lanfè sur la terre e kondane Endyen yo à la peine de mort. Lidè relijye sa yo fè menm bagay a kolon blan ki bay nwa yo levanjil pou kalme yo kont yon revolisyon. Yo menm, y ap sere kòb yo pa bezwen, bati gwo kay, gwo legliz ou katedral, achte sa yo pa bezwen pou enpresyone moun ki pa menm wè yo, alò ke pèp ap mouri de mizè. Èske se yon pwoblèm de klas ou de koulè? Daprè mwen menm, se yon mank de konpreyansyon e konsiderasyon. Si dirijan te konprann e pran konsyans, li pa t ap vole kòb peyi an mete l nan bank aletranje pou fè lòt peyi pi rich pandan ke peyi Dayiti ap vin pi pòv. Li ta respekte lalwa e fè pratike lalwa, li ta travay pou l pwoteje peyi an olye de detwi peyi an pou ti anbisyon pèsonèl. Si sitwayen ayisyen an te konprann valè l, dwa l e pran responsablite l, li pa t ap sipòte ou tolere enjistis sou okenn fòm. Li ta revòlte a chak fwa li wè yon moun ap vyole lalwa. Li ta fè lachas a vòlè, piyajè e mantè. Nou twouve ni nwa, ni wouj, ni rich, ni pòv k ap kraze peyi an, kòm politisyen, komèsan, relijye e pèp. Aksyon nou sa yo anpeche objektif seremoni di Bwa Kayiman avanse vè lavan e mete peyi an sou okipasyon. Refleksyon m sou sitiyasyon. Seremoni di Bwa Kayiman pa responsab okipasyon peyi an jodi a. Li pa responsab depandans peyi an de lòt fòs entènasyonal yo, mizè pèp la ap viv chak jou an, kòripsyon dè enstitisyon de leta yo pa dè dirijan de leta. Vodou pa gen anyen a vwa a peyi k ap fè bak la. Se fòmasyon pèp bezwen pou l konnen kouman pou l reklame dwa l kòmsadwa. Pèp bezwen edikasyon pratik pou l ka analize e konprann kèlkeswa pwoblèm nan, pou l chwazi sa k ap bon pou li e diferansye le vrai du faux. Tankou Kristòf, m kwè se sèl edikasyon k ap ede lamas sispann pran nan bèl pawòl san sans de fo lidè, ou dimwens fo pwofèt tou, politisyen ou relijye k ap vole yo e soumèt yo a menm konsèp Bondye blan ki p ap regle anyen pou yo ke fè yo aksepte lamizè nwa sur la terre kòm yon benediksyon. Kèlkeswa refleksyon w sou seremoni di Bra Kayiman, kòman aksyon w rann peyi Dayiti kote l ye jodi an? Si wou se yonn k ap vole, detwi, eksplwate pèp, sipòte misyon kolonyal la tankou Pétion, Boyer, Magloire Eugène, François Duvalier, Jean Claude Duvalier e akolit yo, koute pawòl Jezi ki te di fanm nan, ou padone, men pa peche ankò. Si w ap goumen chak jou pou chanje sitiyasyon ake yon grenn disèl tankou Desalin, Kristòf, Estime, kontinye, pa dekouraje efò w p ap anven. Si ou lave men w tankou Pilat dans le cas de Jésus, oubyen ou gade silans ou pa fè anyen. Ou pa sipoze kritike pèp lè yo chwazi pou yo rezoud pwoblèm pa yo nan fason pa yo ak resous ke yo genyen nan men yo. Boukman, Desalin, Chalmay et beaucoup d'autres te mouri pandan ke yo t ap reklame dwa dòm yo ak tout dwa nou. Jodi a, ni mwen, ni ou, gen obligasyon pou n kreye yon mwayen pou n patisipe nan lit de deliberasyon an, pou n aplike objektif seremoni di Bwa Kayiman yo e defann la souveraineté de notre cher pays Haïti.